Ayisyen, kòman nou ye? Videyo sa a pral eksplike w egzakteman kiyès ou ka mete sou azil ou a e kiyès ou pa ka mete sou azil pa w la. Pa bliye chanèl la se Blezin e non pa m se Blaise Louidor. Si ou poko swiv nou, n ap mande w fè sa rapid vit, konsa n a va wè chak lè mwen poste yon videyo. Kesyon jounen jodi a se kiyès mwen ka mete sou azil mwen an e kiyès tou mwen pa ka mete sou azil ke mwen pral ranpli pou m voye bay USCIS oubyen yon jij nan Immigration Court. Men sa k pase. Lè ou prè pou ranpli azil pa w la, si ou vini isit, kèlkeswa fason ke ou te vini an, ebyen lwa a pèmèt ou, ou ka ranpli pou azil depi ou ta vle fè sa, depi ou vini ilegal. Men, lwa a di ke gen yon sèten de moun ke ou ka mete nan azil ou a e k ap pèmèt moun sa yo, yo menm, yo kalifye lè ou menm ou kalifye nan azil ke ou pral ranpli pou voye ale a. Men de moun sa yo ke ou ka mete nan azil ou a. Ou ka mete madanm ou oubyen mari w, ou ka mete pitit ou nan azil ou a, kèlkeswa moun nan te isit oubyen Ayiti. Men, gen yon diferans antre de a. Lè moun nan, lè ou ranpli azil ou, kounye a ou ranpli azil la, moun nan ap viv isit avè w, sa vle di ke fanmi an isit. Ann di si ou menm ki te pase sou fwontyè la, ou rive pa bò isit, ou te vini avèk tout madanm ou, tout mari w, avèk tout pitit ou. Men, nan tou le tout moun sa yo sou menm kondisyon. Sa vle di ke nou tout sou depòtasyon. Sa vle di ke depi n rive isit, kounye a, lalwa pèmèt nou pou n aplike pou azil. Now, pandansetan ou vini isit a tout madanm ou, pitit ou, oubyen mari ou, pitit ou, kounye a nou tout sou menm baz, nou tout sou depòtasyon, ebyen nou tout ka ranpli azil ansanm. E lè nou ranpli azil ansanm, sa k pral pase, nou pral, lè azil la vin apwouve, li menm, nou vin apwouve ansanm. Sa vle di, ou vini avèk tout madanm ou, mari w, pitit ou, e nou tout sou menm baz, paske nou sou depòtasyon, lalwa pèmèt nou pou nou ranpli azil voye ale, men lè nou ranpli azil la, n ap mete tout moun sa yo nan fòm nan. Kounye a, aprè entèvyou, azil ou vini apwouve, nou tout vini sa k rele yon asali, sa k pase kounye a, nou tout vin apwouve ansanm. Kounye a, nou tout ap vin gen rezidans nou ansanm anba azil ke nou te ranpli voye ale a. Ki yon ti kras diferan avèk si ke mari a oubyen madanm nan chwazi vini isit, men li kite rès fanmi an ann Ayiti. Ann pran le ka ke si mari a vini, li kite madanm ni ak pitit li ann Ayiti, men li rive bò isit. Kounye a, lalwa bò isit pèmèt li, di l oke, ou ka ranpli pou azil. Kounye a l ale, li ranpli pou azil kòrèkteman jan n dwe fè sa. Nan aplikasyon ke l pral ranpli a, l ap mete non moun sa yo ki se madanm ni oubyen pitit li oubyen mari l ann Ayiti. Kounye a lè l mete non moun sa yo, teknikman, non moun yo ale nan aplikasyon an, men yo pa vrèman aplike pou azil. Kounye a sa k pral pase lè ou vini nan entèvyou, apre azil pa w la fin apwouve ou menm ki mari a ki bò isit, lè azil ou a fin apwouve bò isit, technically, madanm ou ak pitit ou, ou gen Ayiti a, ebyen li menm li teknikman apwouve tou. Li sanse se yon moun ki vin gen rezidans tou. Men, lè ou fin apwouve anba azil pa w la, ou genyen 2 zan pou ranpli yon fòm ki rele I-730 pou voye ale. Kounye a, lè ou fin voye l ale, kounye a li apwouve, kounye a ou gen aksè pou al chèche moun sa yo ann Ayiti pou yo vini bò isit. E lè yo vini bò isit, otomatikman yo met pye yo sou tè sa a, yo vin yon asali menm jan avèk ou. Pa bliye, de moun ou ka mete, de depandan ou ka mete sou azil ou a, se madanm ou ak pitit ou oubyen mari w ak pitit ou. Si yo tout bò isit avè w, y ap kalifye otomatikman ke ou kalifye nan azil, men si yo pa isit avè w, si yo ann Ayiti pa egzanp, w ap genyen 2 zan pou ranpli yon fòm ki rele I-730 pou voye ale. Kounye a, w ap gen aksè pou al chèche moun sa yo ann Ayiti pou vini avèk yo. Men, Ou pa ka mete ni manman, ni papa, ni sè, ni frè nan azil ke ou pral ranpli voye ale a. Men pa kont, ou ka mete, w ap bezwen mete non moun sa yo nan aplikasyon an. Men, yo p ap, tankou si w kalifye, moun sa yo pa pral kalifye avè w kòm moun ki te ranpli azil avè w. M swete kesyon nan mwen reponn li nan jan ke ou te bezwen ke m reponn li an. Gen anpil kesyon ki te poze sou kesyon sa, se sa k fè mwen vini avèk repons sa a pou ou menm, pou m te ka fasilite w konprann bagay yo plis. Pa bliye ou sou Blezin, non pa m se Blaise Dieudonne, n ap mande w silvouplè, follow, abòne, share, kòmante kòm ou toujou fè l. N a va wè ankò nan yon lòt videyo. Ciao.